Pèp ayisyen, frè m ak sè m yo, jodi a, n ap viv yon sitiyasyon trajik. Lopital ap fèmen pòt yo, moun ap mouri tribò babò. Nou nan yon kafou istorik ki egzije nou gade sa nou fè de listwa grandyoz ke zansèt nou yo te trase. An 1915, olye nou jwenn konsansis nan tèt ansanm, batay nan zafè enterè mesken ak pouvwa ant plizyè gwoup nan peyi a, kreye kawo e louvri pòt bay letranje pou vin pilonnen anba pye memwa zansèt yo. An 1994, apre 3 lane rezistans pèp ayisyen an te mennen, kote anpil kanmarad te tonbe pou demokrasi te ka boujonnen, olye nou jwenn konsansis nan tèt ansanm, batay nan zafè enterè mesken ekonomik ak politik te louvri pòt bay letranje on lòt fwa ankò. An 2004, olye nou jwenn konsansis nan tèt ansanm pou n te fete bisantnè lendepandans peyi Dayiti, batay ant ti gwoup pou kontwòl enstitisyon Leta louvri pòt bay letranje vin sapata memwa zansèt yo. Mwen vle nou tout sonje nan memwa kolektif nou, peyi zanmi yo te di entèvansyon sa yo ta pral simayen demokrasi, jistis, sekirite, devlòpman ak lapè sosyal. Men jodi a, n ap rekòlte, Leta kraze plat atè, ensekirite, lamizè, chomaj, kolera ak grangou san parèy. Kalfou larezon dwe fè nou konprann se sistèm ekonomik desklizyon e se nan tabli gouvènans tèt anba pou yon gwoup moun jwi de tout privilèj anndan peyi a ki kreye bann moun pòv sa yo a. Kalfou larezon di nou, jenn gason avèk jenn fanm ki gen zam lagè sa yo nan men yo nan katye popilè yo, pa gen okenn mwayen pou yo enpòte zam ak minisyon. Sa ta vle di yo gen patwon. Kisa nou fè ak patwon sa yo a? Se wòl Leta pou konnen kiyès k ap enpòte zam ak minisyon anndan peyi Dayiti. Peyi a bezwen bon jan konsansis nasyonal pou n adrese pwoblèm sistèm ekonomik ak movèz gouvènans ki kreye mons sa yo anndan peyi a. Frè m ak sè m yo, se yon wont nasyonal pou an 2022, kèk moun prefere ap mande e lòt moun ap tann entèvansyon kon tè sèk k ap tann lapli, olye yo travay pou yon konsansis sifizan pou nou vanse. Kalfou larezon ap di, se pa entèvansyon fòs etranje ankò k ap ban nou chimen an, men se pito konsansis pou nou kanpe yon Leta ak bon jan gouvènay pou konstwi chimen pwogrè ak lapè sosyal. Pou n fini, m ap lanse yon apèl bay tout sektè anndan peyi Dayiti pou n ka tande kri malad yo, fanm ak gason k ap tonbe tribò babò anba bal, lekòl ki pa ka louvri pòt yo, moun k ap pèdi biznis yo. Pou pita pa pi tris, ann tande larezon pou nou jwenn yon konsansis nasyonal pou n adrese pwoblèm peyi Dayiti. Mèsi. Viv Akò Montana, viv konsansis nasyonal, viv Ayiti. Mèsi.